anpil kesyon moun yo kontinye ap poze souvan fwa. Donk nan videyo sa a, nou pral esplike ou donk anpil kesyon nou jwenn anba kòmantè yo. Donk se sa k fè nou ap envite ou fòk ou swiv videyo a jiska lafen. Hey, sa k ap fèt? Nou retounen ankò pou yon nouvo videyo. Pa bliye ke ou toujou sou chanèl Familia Gracia MG ki toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou de sa ki ap devlope a lechèl nasyonal e entènasyonal. Pa bliye ke nou toujou bay nouvèl de sa ki gen rapò k ap pase Ozetazini ensi ke nan peyi Dayiti. W ap jwenn anpil videyo sou chanèl sa. Jodi a nou retounen pou anpil kesyon donk moun yo souvan poze. Donk nou retounen nan videyo sa pou nou reponn plizyè kesyon de plizyè pwen ke moun yo souvan poze nou. Donk nou ap envite w rete sou videyo a, nou pral esplike w. Jan ke nou te di l nan kòmansman videyo a, objektif nou se reponn plizyè kesyon moun yo souvan poze. Moun yo souvan poze plizyè kesyon. Yo mande nou ke, ki fason ke yo kapab rive Etazini pi rapid. Yo poze kesyon, yo di si ke ou genyen mennaj ou ki ap viv Ozetazini, ki gen rezidans, èske ou kapab, li kapab rantre moun sa legalman? Donk, nou ap reponn sa an premye. Pa bliye ke, chers amis, donk, sa a, se yon bagay ki pa kapab fèt. Paske pa bliye, kèlkeswa kote ou rive, yo rekonèt sa ki rele madanm, men yo pa rekonèt mennaj. Èske nou konprann? Nenpòt moun ka jwenn yon moun, li di ke se mennaj mwen, tandike se pa yon verite, sa vle di pa gen anyen ki idantifye ke pou di ke moun sa, li se mennaj ou vrèman. Nòmalman, sa ke yo idantifye, se si ke ou gen yon ak ki reprezante, donk lè sa se yon lòt bagay. Donk, sa ki enpòtan, si moun nan se mennaj ou li ye nan kèlkeswa peyi ke li ye, ou deside pou moun sa rantre w, moun sa, piske l deja gen rezidans nan peyi a, li menm l ap deplase, l ap pran avyon, li prale nan peyi kote w ye a, l ap marye ansanm avèk ou, epi apre li fin marye, kèlkeswa peyi ke ou ye, li fasil w ap kapab rantre. Men nòmalman, lè yo pale de mennaj, donk Leta pa rekonèt sa ki rele mennaj. Èske nou konprann? Leta rekonèt yon ak ki siyen antre pè, antre otorite yo. Donk se sa Leta li menm li rekonèt, men Leta pa rekonèt sa ki rele mennaj. Èske nou konprann byen? Donk, nan pran anyen ki di ke moun nan se mennaj ou vrèman e yo pa t ap janm aksepte lè ke pou yon moun, ki papye moun sa ta pral prezante pou l di ke ou se yon bagay pou li vrèman. Donk sa pa reprezante anyen. E anpil moun ap mande tou, donk ki meyè fason yo kapab rive pi rapid. Donk pou nou esplike w byen, meyè fason pou w rive pi rapid, se amwen ke si ke w gen yon viza. Sa a se sèl mwayen, donk pou w rive pi fasil. Pa bliye ke si w ap rantre nan yon peyi, ou pa gen okenn viza nan men w. Donk nan pwen fason pou nou di w ke w ap gen posiblite pou rive pi rapid. Donk nou kapab ba ou yon tan, men tan sa nou ba ou a, li kapab varye, li kapab plis, li kapab pi piti, paske sa pral depan de sa ou rankontre. Paske, pa bliye, aktyèlman la, sa k ap pase nan moun sa yo kounye a. Donk, jan ke yo ap esplike nou, bagay yo pa t konsa nan tan lontan. Donk, enkonvenyan moun yo vin rankontre kounye a, presizeman genyen nan peyi Nikaragwa. Donk, yo rankontre anpil, anpil, anpil difikilte nou kapab di w nan peyi Nikaragwa. Donk, nan yon premye tan, moun yo te konn pase anpil mizè Nikaragwa, anpil mizè. Yo te konn depanse plis pase 1000 dola, gen ki te konn depanse ata 3000 dola, epi moun ki fin pran lajan sa nan men yo a, moun sa ale, epi apre yo pa wè l ankò. Donk, nan yon tan, tank bagay la vin diminye, bon, bagay la te vin yon ti jan plis ou mwen, moun yo te sèlman peye 150 dola, yo kote Nikaragwa, epi yo kite moun sa yo pase ale. Nan moman kote nou ap pale a la, bagay yo vin nètman difisil. Donk, yo pa deside pran lajan, sèlman kounye a, se rankontre ansanm avèk moun nan, yo bak li, yo voye l retounen ankò. Donk, yon sèl moun kapab gen posiblite pou l retounen nenpòt 3 a 4 fwa. Donk, chak fwa w retounen sa, se lajan k ap gaspiye, epi w ap rankontre a moun, w ap fè dil, e vòlè kapab fouye w, nou kapab di w, bagay yo konplike jounen jodi a kote nou ap pale ansanm avèk w a, chers amis, bagay yo pa piti. Donk, nou menm se objektif nou pou nou pou toujou pote anpil konsèy pou nou. Paske nou konnen nan moman kote nou ap pale a la, donk moun yo tèlman, tèlman anpil. Donk, apre ke gouvèneman ameriken an te fin deside ke li di ke l ap bay moun sa yo, sa ki rele TPS la, donk nou kapab di yo, tout kote ki gen Ayisyen yo ki ap viv, depi yo kapab wè fason yo kapab rive Meksik, donk nou kapab di ou tèt yo yon ti jan vrèman, vrèman cho nan moman kote nou ap pale a la, paske objektif yo se rive nan peyi Lèzetazini. Nou kapab di ou vrèman, wi, rive nan peyi Lèzetazini. Donk, depi Bondye ta sove w ou rive an byen, donk ou kapab viv kèk privilèj, paske, donk, vi an li pa menm. Men se pa pou di w ke nan peyi Lèzetazini, donk bagay yo 100 pou 100, 100 pou 100. Wi ou kapab travay, wi ou kapab viv yon bon vi, wi ou kapab viv nan yon bèl kay. Men nòmalman sa ke ou pou konprann pa la, se pa non sèlman sa, donk ou bezwen tou, fòk ou gen anpil lòt bagay ou sipoze kapab fè. Donk ou dwe fè efò pou gen sa ki rele papye tou, gen anpil lòt bagay w ap gen posiblite pou fè. Men donk, jan ke nou te di l nan yon videyo nou te fè e nan jou yo, isi Ozetazini depi ke ou priye Bondye ou gentan gen sa ki rele yon sosyal nan men w, ebyen ou gen posiblite lè sa a ou kapab fè anpil, anpil bagay. E isit Ozetazini se youn nan peyi tou, lè ke w ap viv ladan l pou pran anpil, anpil, anpil prekosyon. Paske nou kapab di ou, konsèy sa yo, se yon seri de konsèy ou sipoze mete yo an pratik. Paske peyi sa se youn nan peyi donk ki kontwole de A jiska Z. Èske nou konprann? Donk gen anpil bagay ou pa sipoze fè yo, donk pou w pa al tonbe anba sanksyon lalwa. Donk konsèy sa yo nou panse se yon seri de konsèy nou te estime ki ap bon pou ou, ou sipoze mete konsèy sa yo an pratik, epi alaminit ke ou menm ou fin mete yo an pratik, lè sa a w ap gen posiblite pou w viv yon bon vi san pwoblèm, san tèt chaje. Èske nou konprann, chers amis? Avan m ale, avan ke mwen ale, lòt kesyon m ta renmen reponn. Gen yon moun ki te poze yon kesyon, li mande ke yo di ke nan kèk tan, Lèzetazini li menm li p ap bezwen moun pou travay, y ap itilize wobo. Wi! Donk pa bliye nou deja nan 21èm syèk, nan 21èm syèk sa a, kote nou ap pale a. Donk lasyans li menm li travay anpil. Lasyans li menm li dekouvri yon seri de nouvèl teknoloji ki trè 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 avanse. Sa vle di ke pou nou konprann byen, donk zafè sa ki rele obo a, gen l anpil menm jan ensi ke Brezil, chaje obo ki ap travay. Donk nan anpil peyi nan mond lan chaje obo nan peyi Lèzetazini. Men pa bliye ke yo p ap kapab itilize wobo a pou fè tout bagay. Wobo a, kisa ke wobo a ye? Wobo a, se yon bagay kòmsi yo pwograme li ansanm avèk tout yon seri de bagay ke pou yo fè. Yon wobo, yo itilize li, yon egzanp, yo deja, tankou si y ap voye yon wobo pou vin pale ansanm avèk yon moun, yo deja itilize kesyon moun nan pral poze, ebyen men repons wobo a ap bay. Men se pa yon moun li ye, li pa gen yon lespri. Èske nou konprann? Donk li pa gen yon lespri. Donk si ke gen yon kesyon kèlkonk yo ta poze li, pou li menm pou li òde sa yo te mete ladan nan, pou li menm pou li reponn, li p ap gen aksè pou li fè sa. Ou yon wobo rete yon obo. Èske nou konprann byen? Donk, yon obo pa gen aksè ansanm avèk tout, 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 tout bagay pou nou konprann byen. Wobo a, yo pwograme li pou li fè yon seri de bagay, men li p ap janm kapab fè tout bagay. Èske nou konprann? Donk, mwen vle nou konprann byen, mwen vle klèsi nou. Donk, pou mwen mete nou klè, donk, nan sa ke nou pa konprann. Pa bliye ke si genyen lòt kesyon, pa neglije kite yo nan kòmantè a pou nou. Nou menm n ap pran tout tan nou pou nou li kòmantè yo, epi s'il le faut pou nou fè yon videyo pou nou pote repons yo pou nou. Donk, nou menm n ap chwazi fè sa pou nou pote tout jan de repons nou konnen ki an favè, ki ap bon pou nou. Paske objektif nou, se ede ou atenn ansanm avèk objektif ou. Dakò, chers amis? Donk, nou di w yon gwo mèsi paske ou te prete nou atansyon, ou t ap swiv videyo a. Nou panse si ke ou rive la, se paske ou t ap swiv videyo a. Yon lòt fwa, nou di w ke nou di w yon gwo mèsi. Sa ke nou rete pou nou di w, nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Babay, a la pwochèn.